Vwazin, vwazin! Sa n gen? Nou vin achte. Kot manman w? Sa n bezwen? Kot manman w? Manman w, pou manman w nou menm. La nou pa menm di bonswa menm. Bonswa madam, rele manman w. Rele manman w pou nou. Tifi sa toujou gen yon enteresant l ap fè. Manman, pa vann nèg sa yo kredi non. Oh. Nou te di w sa? Wi, nou pase fè yon acha la, silvouplè. Manman m di w pa vann mesye sa yo kredi. Ata tifi sa angran. M te di w e kredi m ap achte. Wi, yon ti pwovizyon vwazin. Fò w relax avè nou, fò w relax. Nou bezwen yon ti sak diri. Nou di m deja nou poko peye m, nou vin peye. Vwazin, n ap peye, n ap peye. Ou wè pa sa, nou p ap achte, nou p ap achte kredi, n ap peye. Men fò chita non demwazèl, n ap pale ak granmoun. Vwazin, vwazin. Mari m mouri kite pou m avèk pitit mwen an. Vwa, nou p ap kraze l vwa. Ou konnen nou. Ok, dat n avè w la, èske n ka kraze avè w? Wi, vwa, te met sak diri a pou nou? Wi, n ap bezwen demi galon lwil vwa, yon ti vyann kochon. Met yon 10 goud, yon 15 goud magi pou nou. N ap bezwen yon 2 sachè spageti. Aprè ti sak diri a, ou konnen nou an karantèn lakay la, nou an karantèn moun. N ap bezwen sak diri. Ou konnen la twòp, m pral fè kontwòl la pou nou. Enben ok vwa, bon moun ou ye, bon vye moun ou ye. Ok vwa, fè rapid wi. Mèsi anpil. Al ede manman w fè kontwòl la non menm. Yo, vin di w yon bagay men. Ye, ti dous ban m di w yon pawòl. Ey, depi kilè w verifye bil? Maten. Hey, ou pa jwenn anyen? Ou pa jwenn anyen. Gèt, men bagay la ap tonbe kanmenm wi, jan m wè la. Bon, m panse sa. N ap fout kraze boutik la nèt. M pa swete sa. Wi vwazin, atansyon pa depase 3000 goud non. Kiyès k ap voye kòb sa pou mwen? Prezidan Jovenel vwazin. Prezidan an. Jovenel. Oh! Se pa nèg ki te di li gen solèy pou vann nan? Prezidan wi vwazin. M te di w pa vann. Pa vann. Se menm gwo vòlò Jovenel la. Nou pap vin kraze biznis mwen la mèkredi. Oh, vwa.